Mesye Billon Odigé, ou menm antanke kowòdonatè nasyonal nan pati politik Viv Ayiti, kisa w konprann de nouvo konsèy de tranzisyon ke Moïse Jean Charles li menm li pran e pou vin dirije peyi a? Bon, e byen avan nou menm nou bay opinyon nou sou yon ènyèm pwopozisyon nan kad kriz k ap sakaje peyi a, dabò, li rete avèk nou menm Viv Ayiti pou nou toujou kontinye lanse n nan menm objektif lan ki se ankouraje tout Ayisyen chita ansanm pou n jwenn solisyon k ap pi bon pou peyi Dayiti, solisyon k ap pi bon pou pèp ayisyen. Paske se sa, jounen jodi a, nou tout nou eseye deja de bagay pèsonèl yo, yo pa abouti. E nou tout n ap pale de yon sèl bagay, chanjman anndan peyi a, nou itilize le menm mo, le mo chanjman. Men sepandan, chak moun yo pa wè chanjman an nan menm sans. E mas pèp la, li nan lari, li eksprime l nòmalman nan kad chanjman n ap pale yo. E dayè, pèp la fè le nesesè. Li fè le nesesè paske gen yon epòk nou t ap di pèp la se yon pèp ki zonbi, se yon pèp nou pa konprann li. Men pandan yon mwa k sot pase la, pèp la fè tout sa l te gen pou l fè yo. Li dechouke, li piye, li mete dife, li bloke, li mete barikad, li lòk peyi a. Li te rete sèlman avèk lidè politik yo, aktè politik yo pou n te akòde vyolon nou ansanm, pou n te jwenn solisyon an, pou n te rezoud kriz la anndan peyi a. Men malerezman, se pa sa k fèt. Nou te plis santi sa k ap fèt nan lari an, li te gon plis gon tandans de lidè politik oubyen de moun ki kandida pou montre kapasite yo, pou montre popilarite yo, montre yo ka al nan eleksyon. Donk, ant lidè politik yo, anpil ladan yo, e popilasyon an te nan lari an, revandikasyon yo, yo pa t swiv menm wout. Revandikasyon popilasyon an li dwat, li mande yon chanjman radikal anndan peyi a, paske gen pwoblèm ensekirite, pwoblèm grangou, chomaj, lavi chè, pwoblèm gaz, pwoblèm anviwònmantal, etsetera. Pèp la mande fòk gen chanjman nan bagay sa yo. Pèp la pa ka jwenn jistis, li mande fòk gen jistis. Gen yon bann moun ki vòlè lajan peyi a, pèp la mande fòk yo jije moun sa yo pou yo remèt kòb yo te vòlè nan trezò piblik, etsetera. Pèp la se pou sa l te nan lari. Men sepandan, ou vin jwenn de lidè politik tou ki pwofite de batay pèp la, y ap repete menm bagay avèk popilasyon an ki nan lari an, men yo menm yo fè yon lòt wout, wout la se montre popilarite pou y al nan eleksyon. E dayè, nou wè a kisa l abouti. Tout batay pèp la batay la, solisyon l t ap chèche a, nou poko jwenn li, men se pa pèdi. M panse li ankò to pou ke nou jwenn solisyon an, men solisyon an, li rete sèlman nan yon tèt a tèt, fò nou chèche mwayen nou antann nou, menm si n pa ka antann nou sou tout pwen, men n ka chèche lesansyèl yo pou n di sa yo, ann antann nou sou yo, n ap avanse, epi n ap gade de lòt pwen nou kapab vin entegre nan antant nou te jwenn nan pou n avanse, paske se sa Desalin te fè. Lè pou Desalin te bay peyi a endepandans li, nou tout nou konnen, te gen anpil difikilte. Pwoblèm esklav yo avèk milat yo ki te toujou konsidere yo kòm blan, kòm piti blan, kòm gran pwopriyetè tou. Enben, pou Desalin, li te fè yon depasman de swa pou l te rankontre avèk moun sa yo, pou l te montre yo nesesite ki genyen la jounen jodi an, nan epòk lan, pou yo te antann yo, pou yo te bay peyi a endepandans yo. Men jodi an, ann di nou menm ant Ayisyen, kisa ki anpeche n nou chita ansanm pou nou chita, nou poze pwoblèm yo, nou jwenn yon solisyon a layisyèn. Chak jou n ap mande l, men nou yonn pa vle chita ansanm avèk lòt, nou toujou ap tann se blan. Depi w tande blan pral vini la, tout Ayisyen konfòme yo, yo pral rankontre avèk blan, se yon fyète. E blan, lè l vini avèk solisyon, se toujou solisyon makiye, li remèt avèk, li remèt ansanm avèk nou, men e ki nan enterè li, men solisyon k ap bon pou Ayiti a, solisyon k ap bon pou popilasyon an, solisyon k ap bon pou nou tout lan, nou pa vle chita ansanm pou nou antann nou. Men gen de lidè politik ki gen pwoblèm, ki. ki gen pwoblèm pa le fèt ke blan an vini, gen lidè politik ki estime yo pa konsidere yo kòm moun ki enplike nan kriz lan e kòm aktè, nou te kapab di. Donk, y ap chèche pa tou lè mwayen, depi blan vini, pou yo rankontre avèk blan. Men yo p ap chita ant Ayisyen avèk Ayisyen. Pou nou reponn kesyon an, nou efektivman, nou wè Moïse Jean Charles, paske senatè Moïse Jean Charles, li vini avèk yon pwopozisyon, yon pwopozisyon de sòti de kriz. Enben, sa k pase anndan pwopozisyon an? Nou pa gen pwoblèm antanke moun k ap fè politik, e li ka wè bagay la yon jan. Men, lè w kenbe l nan tit pèsonèl ou a, tout sa ki pwopoze anndan peyi a, ou estime se de bagay ki pa bon. Men, ou menm, grenn pa w la, ou di se li ki bon. Ou di se li ki bon. Donk, pèsonalite sa a, pèsonèl sa a, nou pa wè kote l ap mennen Moïse. Enben, lè n fouye zo nan kalalou, n al chèche konprann, e rankontre, pale avèk plizyè moun, swa de moun ki bò kote Moïse, bagay la te senp, pa le fèt ke Brian Nichols te rantre anndan peyi a, li rankontre plizyè aktè politik. Moïse estime Brian te dwe envite l. Brian te dwe envite l pou l chita pa le fèt ke Brian pa envite l, pa envite l nan chita pale a, donk yo pa konsidere l kòm yon aktè politik. Pou l yon aktè politik, yon aktè politik, li vle, li te, li vle fòk li vini avèk de pwopozisyon. Se sa k fè ou wè l vini avèk pwopozisyon sa a. Donk, a se moman la, blan an pral konsidere l kòm aktè. Men, mwen pa, o nivo Viv Ayiti, nou pa bezwen pou blan an konsidere nou kòm aktè. Paske lè blan an konsidere w kòm aktè, lè l chita ansanm avèk ou, se enpoze l vin enpoze w de pwòp lwa pa l. Li se pwopoze l pou li vin enpoze w de pwòp pwopozisyon pa l. Mwen menm, m vle, sa n vle o nivo Viv Ayiti, se Ayisyen parèy mwen ki dwe rekonèt ke nou menm nou fè, nou se yon aktè nan kriz ki genyen la jounen jodi a anndan peyi a. Donk, antanke aktè, nou dwe chita ansanm pou n jwenn solisyon avèk kriz la. Men, nan mache prese, ansyen senatè Moïse, ou wè l al pran yon Kanadyèn dorijin ayisyèn pou l di l ap mete nan tèt tranzisyon an. Koyensidans ki genyen nan chwa sa a, se ke an 2011 pou rive 2016, 2015, Moïse te gen yon gwo batay ke l te mennen kont Michel Martelly, yon kesyon paspò amerikèn. E jodi a, ou bliye si w te fè batay sa a kont Michel Martelly ki te gen paspò ameriken an, ou vini avèk yon Ayisyèn, yon Kanadyèn dorijin ayisyèn ki gen paspò etranje tou nan men l. E ou tande, ou tande madam doktè Eugenia Romain, li avwe ke l genyen paspò kanadyen. Donk, jodi a mwen m on ti jan pèdi. Èske chanjman anndan konstitisyon an n ap pale a, èske chanjman an te gentan fèt? Èske nou gen, nou aboli, oudimwens atik sa a ki anndan konstitisyon an ki pale, ki di w okenn moun ki genyen lòt nasyonalite gen yon seri de pòs yo pa ka okipe anndan peyi a, èske refòm sa a anndan konstitisyon an nou gentan fè l? Nou menm nou pa gen pwoblèm paske dyaspora a li enplike nan kriz lan. Bon, si yo enplike nan kesyon ekonomi peyi a, jodi a ekonomikman si peyi a pa efondre, ekonomikman si anpil fanmi pa fè fayit, se gras avèk dyaspora a, se gras avèk sipò yo. Fòk nou ouvri pòt la pou yo. Men, malerezman, nou te deja gen yon konstitisyon ki mete yon baraj ki pèmèt yo menm, pou anpeche yo menm, yo entegre nan zafè politik, ekonomik anndan peyi a. Donk, se sa k fè nou menm nou pou gen de pase men ki fèt anndan konstitisyon an pou nou bay moun sa yo, dyaspora yo dwa anndan peyi yo, yo menm tout valè sa yo nou genyen yo, fò n rapatriye yo pou yo menm yo mete yo o sèvis peyi a. Men annatandan, m panse poko gen chanjman, nou oblije ap goumen gen de atik sa yo nou vle pou yo respekte. Paske sinon, y ap pran nou kòm demagòg, y ap pran nou se yon seri de demagoji n ap fè nan politik lan. Se sa k fè ou jwenn lentènasyonal la prèske pa gen ankenn respè pou pyès politisyen ayisyen. Si n raple n, dènyè deklarasyon vandredi dènye, vandredi 21 an, anbasadè Lachin nan, jan li sanse pou nou menm, li avili lidè politik yo, men sa pa fè yo ni cho ni frèt. Yo montre nou nou pa gen kapasite pou n dirije peyi. Si n gen ti kriz sa la, nou pa gen kapasite pou n met tèt nou ansanm pou n jwenn solisyon avèk kriz lan, bon ki kapasite n pral genyen kounye a la pou n al gen peyi a nan men nou, pou prezidan, pou senatè, etsetera, pou premye minis, ki kapasite ou pral gen si gen yon pwoblèm konsa ki poze, kòman ou pral rezoud li? Lachin pa ansanm avèk nou, men nou menm, moun yo fè tankou yo pa konprann li, ou wè se de lòt bagay y ap fè. Donk, nou menm sou pwen sa a, n ap di, avèk senatè Moïse Jean Charles, fòk li resezi l. Pa prese, nou gen tan devan nou. E olye w al chita w al fè yon ti afè w pou kò w, pou blan ka rekonèt ou se aktè, e pa blan ki pou rekonèt ou se aktè. Tout Ayisyen rekonèt ou se yon aktè, ou gen de pati politik, ou fè, ou ka toujou vin avèk de pwopozisyon, ou pran pozisyon deja nan kriz la, w ap kontinye pran pwopozisyon nan kriz la. Bon, nou menm, antanke Ayisyen, nou rekonèt ou kòm aktè politik. Donk, se pa pou fè blan plezi ou vini pa le fèt ke Kanada, li fè pati prenant de kriz peyi a genyen jounen jodi an. Donk, pou nou montre Kanada nou pwòch li, nou chwazi yon pitit li pou nou vin mete dirije peyi a. Quelle absurdité! Sa se de bagay ki eksesivman grav. Donk, demen si Dye ve, ou pran nou eleksyon, ou pran nenpòt ki moun konsa, vin mete anndan tèt peyi a, men pou fè plezi avè nenpòt ki peyi, avè nenpòt lòt peyi etranje, li ka livre peyi a bay. Menm jan ou wè Jovenel te fè l, Martelly te fè l. Bon, se sa yo nou menm n ap chèche mwayen, nou menm pou nou redrese jounen jodi a. Kòm pa egzanp, nou jwenn genyen plizyè estrikti politik, genyen de òganizasyon de la sosyete sivil, an depi de tout diferans yo gen antre yo, ou jwenn yo met tèt yo ansanm, jounen jodi a, yo di yo prè pou y al dyaloge, pou n negosye, pou n jwenn yon solisyon avèk kriz lan. Nou vle pale de kado a, de pèn modifye e ot. Nou bat bravo pou yo. E menm jan tou, nou menm o nivo pati politik Viv Ayiti, nou enplike nou nan dyalòg ki genyen la jounen jodi a. Nou enplike nou nan negosyasyon ki genyen la jounen jodi a avèk divès sektè anndan peyi a pou n wè le pli vit ke posib si n ka jwenn yon solisyon avèk kriz lan, paske kriz ki genyen la, kriz gaz, lekòl ki pa ka ouvri, sa a, m panse fò n chita pou n poze pwoblèm nan avèk tèt repoze, pou n di Premye Minis Ariel, nou dakò, gaz la ka monte, men fason w monte gaz la, m panse se tankou se yon bouldozè k ap pase sou yon pon an bwa, enben bouldozè a, lè l monte sou pon an, se efondre l efondre. Donk, pèp la pa gen kapasite, l pa gen fòs pou l absòbe pwa bouldozè sa a, pwa, ann di 570 goud, jan gaz la vin ye jounen jodi a. Donk, nou mande fòk genyen yon repase men ki fèt nan monte pri gaz la, e nou ka gade l gradyèlman kòman n ap fè pou monte l. Paske lè w pran galon gaz la, l vann 570 goud, salè minimòm popilasyon an se 450 goud. Vwala, sa vle di yon jounen travay popilasyon an pa ba l aksè si l bezwen yon galon gaz, li ka achte l pou l ta mete nan yon dèlko, nan yon jeneratris kèlkonk. Lè n pran pa egzanp mamit diri anndan peyi a. Mamit diri a, li vann anviwon 750 goud. Li vann 750 goud. Ki plis ke salè minimòm nan. Ankò, m panse, chak fwa n ap gade bagay sa yo, gen de taks n ap mete, taks sa yo chak fwa n ap fè yo, fòk nou repase men nan salè minimòm nan pou n fasilite moun yo, malere malerèz anndan popilasyon an, yo menm si yo travay pandan yon jounen, kòb la yo ka itilize l pou yo ka itilize l, si yo ka achte yon mamit diri, etsetera, pou reponn a bezwen yo. Men, lè n pran nan sa l ye la jounen jodi a, yon galon gaz, yon galon gaz 570 goud, salè minimòm nan 450 goud. Se ekstrèmeman grav. Donk, nou panse ke li nesesè pou ke nou tout Ayisyen, nou mete tèt nou ansanm. Pou n chita, pou n jwenn yon solisyon alayisyèn, pou n pa kite se etranje a ki vin enpoze nou okenn solisyon.